salye boksè, m salye gèrye. PRR. Ok, m salye PRR. Tout ekip radyo. Ou toujou pran ti jounal ou? Ou swiv jounal la detanzantan? E bat pou mikwo a pou pale ladan l. Ou prèske konn non tout moun. Ou Ayiti lontan? Wi, sa fè lontan, sa fè 12 an mwen Ayiti, mwen la depi tranbleman de tè 2010. Ou gen 12 an? 12 an. An Ayiti? Wi. Ok, w ap travay an Ayiti? Wi, wi, m te travay an Ayiti kòm volontè pou ede Ayiti lè nou gen dezas. Ok, ok, nan ki domèn? Nan domèn dezas. Lè Ayiti te gen tranbleman de tè, m te vini avèk ekip sekouris. Ok. E apre sa, nou te fè yon òganizasyon entènasyonal pou bay èd. Ok, ya. Ou renmen peyi a epi w tou rete? Ok, wi, m renmen Ayiti, m renmen kilti ayisyèn. Epi, m p ap rete la pou toujou. Men, jiskaske moman prezan, m toujou la. Toujou la. Ok, ya, ya. Men ki pwoblèm nan koulye a? Pwoblèm nan ki sa l ye? Ou vle tounen Ikrèn? Ba yo pa bon dèyè a, non? Ok. Ou mande m ki pwoblèm mwen, ki sa mwen. Ok, avan sa, m ta jis bay nou plis enfòmasyon konsènan aktivite mwen an Ayiti. Ok. Jan m di nou, m travay la depi 2010, epi m te fè plizyè pwojè imanitè pou ede Ayiti. Donk, m te la nan siklòn Sandy 2012, m te la nan epidemi chikungunya 2014. M te la nan siklòn Matye 2016. Ok. Chak fwa lè Ayiti te gen dezas, katastwòf, bezwen, m te la pou ede nou. Ok. Paske sa te, m te touche w. M te sansib pou sa. Bon, jounal la pral fini, donk, ou pase la pou ou gen yon sansibilizasyon, gen yon mesaj, oubyen. Mwen menm m gen pwoblèm, nou tout konnen ke Ayiti, peyi Ikrèn, kounye a gen lagè avèk Larisi, Wi. e Larisi bonbade Ikrèn. Epi menm katastwòf, sa k te frape Ayiti lontan, kounye a frape lakay mwen. Epi pandan m travay ann Ayiti, m te gen yon pwoblèm, m te pèdi paspò. Ok. E m pa t ka kite Ayiti. Mwen pale, pale. Men kounye a, akòz sitiyasyon nan peyi Ikrèn, Kanada ouvri pòt pou Ikrenyen, epi yo pran mwen, yo bay mwen viza pou m ale Kanada, e yo bay mwen pyès ki ka pèmèt mwen vwayaje vini, pran rezidans tanporè Kanada pou m ka travay, pou m ka ede fanmi mwen yo sòti nan sitiyasyon peyi Ikrèn. E m vini paske m konnen Bob se papa pèp. Papa pèp. Wi, oh, papa pèp la rive sou. Ah wi. Yo pa janm kite moun nan difikilte. Ou tande nou tout bon. Wi, m konnen anpil zanmi mwen, yo leve a 5 è nan maten pou koute Papa pèp. Transmisyon Bob C. Ah wi. Pafwa m pa ka dòmi paske yo koute mesaj, m koute tout mesaj sa yo tou. Ah wi. Se byen. Donk ou bezwen rantre Kanada? Wi, m bezwen rantre Kanada. E sa ki bay mwen pwoblèm, kounye a mwen pa ka jwenn èd nan men fanmi mwen yo paske yo menm bloke. Wi, an difikilte. E m pa ka jwenn èd nan men moun kot mwen rete Kafou paske yo bloke pa Matisan. Ah, donk, ou bare tout kote. Wi. Donk se Kafou w ap viv? Kafou. Kafou. Kafou, Sen Chal. Ah, ou konn Jako, ou konn Domon? Ou pa konn mesye yo? Non, non. Ou pa konnen. Yeah, nèg sa yo mèt Kafou yo, wi. E mèt Kafou a. Depi w di Kafou, ou wè nèg sa yo. Bon, se plezi pou mwen paske m kwaze avè w. Ah wi. Se sa, se sa. Donk, yon moun ki ta vle ede w, kijan yo ka fè sa? Ou gen yon nimewo ke yo ka rele w? Wi. Ki èd mwen bezwen? Mwen bezwen peye ticket Kanada. Ok. Li koute 400 dola ameriken. 350, 400, li varye. Ok. Depan de semèn. Epi m gen tout dokiman ki ka pwouve tout sa m gen ta pataje avèk nou. Ok. Non, nou wè yo deja. Nou wè tout dokiman. Wi. Moun ki ka ede m peye ticket mwen, m pa bezwen kòb, li ka jis peye ticket mwen online. Epi m prale Kanada, m ap regle tout pwoblèm mwen yo. Nan ki nimewo telefòn yo ka jwenn ou? Nimewo telefòn mwen se 44 25 91 45. Reprann l ankò, 44. 44. 25. 91 45. 91 45. 45. Ki dènye dele ou genyen pou vwayaj la? M te kapab ale jedi a. M kapab ale mèkredi semèn pwochèn. E chak mèkredi gen. Ok, ok. Konbyen kòb ki bloke w la? Kantite kòb mwen bezwen se 400 dola ameriken. Oh, 400 dola ameriken? Wi. Donk, depi ou jwenn li la, w ap travèse, paske pa gen aktivite isit, tout bagay ou bloke, e ou pa ka al Ikrèn. Donk, kòm mwen ale Ikrèn paske m konnen fanmi m yo nan difikilte, m bezwen ede yo. Ok. Donk, on 400 dola ameriken, e donk, w ap lage. W ap prale. Wi, se sa. Ebyen, ok, ok. Siman yo gentan ap rele w. Men pran anpil prekosyon, blan. Paske m konn kreyòl poko fè bay nèg isit. Anpil pridans. Fè misye pale pou ou. Mwen ke moun gentan rele mwen. Ah wi. Ah wi, se sou boulva ou ye. Ou konprann? Ebyen, ok. Dakò, frè. Donk, lè w va travèse, w a salye frè ikrenyen, ikrenyèn nou pou nou ki nan sitiyasyon vrèman difisil. Wi, kounye a li vrèman cho. M santi vil ki tou pre fwontyè Larisi, yo bonbade vil mwen depi premye jou.